Kriye alelouya. Ala ou gran Senyè. Ou digne de gloire Seigneur. Mèsi Senyè. Mwen salye prezans Bondye ki nan lavi nou e nou remèsye ankò yon fwa pastè nou e sè Margaret e ki ba nou opòtinite pou nou kapab kanpe dèyè mikwo sa e pou nou kapab pale pou Bondye e nou di Bondye mèsi e nou e salye e prezans chak manm komite k ap travay osen de sèt ministè. Nou salye e lajenès e kò e mizisyen legliz la. Nou salye legliz an jeneral. Bondye beni w. Konbyen moun ki kontan dèske la maten an? An nou di alelouya! Mèsi Senyè! Byen, alò e kòm nou tande deja, se yon jounen ki vrèman surcharge. Alò, e m ap fè le mieux de moi, menm jan m konn abitye fè l la, pou nou kapab jwenn lè. Amèn! Byen, alò m toujou di sa, e gen bagay Bondye konn montre w nan dòmi, ou pa, yon semèn twò piti pou ta eksplike sa w wè a. Tandiske Bondye montre w li, li pa menm yon minit non. Ou annik dòmi, epi Bondye gentan montre w bagay pou esplike nan yon semèn, ou wè ou gentan okay, ou gentan tout w ap mennen konba. Alò, n ap gade nou wè si n te ka fè menm jan avèk revelasyon yo. Amèn. Bondye beni nou. Byen, e an nou fè yon ti egzèsis. Konbyen moun la ki pase nan legliz timoun? Amèn. Genlè majorite moun la vin jwenn Bondye tou granmoun. Kote mesye yo? Ann di beni swa Letènèl. Mesye yo sèlman. Beni swa Letènèl. E medam yo, ann kriye alelouya. Amèn, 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 amèn. Byen. E gen yon chan yo te montre m nan legliz timoun. Alò, mwen panse majorite nan nou la ki konnen l. E moun ki pa konnen l, ki gen anpil timoun, yo kapab fè egzèsis la lakay yo. Amèn. Amèn. Gen de pafwa nou kite tout chaj yo sou dirijan legliz yo, epi nou menm paran yo, nou pa ede yo. Amèn. Amèn. Ou ka sezi wè la gen nèg k ap fè 10 sou 10 nan resitasyon, pitit li p ap moute la menm. Glwa a Jezi. Amèn. Ok, men sa nou pral fè. E tankou mesye. Alelou, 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 alelouya. Epi medam yo ap reponn. Glwa o Senyè. Alelou, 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 alelouya. Epi medam yo. Glwa o Senyè. Mesye yo. Alelouya. Glwa o Senyè. Alelouya. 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 Amèn. Alò, alelouya pou mesye yo. Glwa o Senyè. Amèn. Amèn. Ann gade mwen si gen nèg ki gen gwo bas la. Ann ale. Alelou, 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 alelouya. Medam yo. Alelou, alelou, alelouya. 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 Bondye beni nou. Manke tande vwa medam yo pike epi mesye yo manke bas. Amèn. Nou pap pran pati lòt. Ann ale mesye yo. Alelou, alelou, alelouya. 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 Ann nou aplodi le Seyè. Bondye beni nou wi. M pa konnen non, m ka boule yon 5 minit nan lè a. Amèn. N ap jere sa o non de Jezi. Byen, e ouvri Bib ou ansanm avèk mwen, se nan Actes des Apôtres, chapitre 16. N ap li 3 grenn vèsè pou ou, apati de vèsè 23 pou rive nan vèsè 26. M ap li pou ou. Après qu'on les eut chargés de coups, ils les jetèrent en prison, en recommandant aux geôliers de les garder sûrement. Le geôlier ayant reçu cet ordre, les jeta dans la prison intérieure et leur mit les ceps aux pieds. Vers le milieu de la nuit, vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu. Et les prisonniers les entendaient. Tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que les fondements de la prison furent ébranlés. Au même instant, toutes les portes s'ouvrirent et les liens de tous les prisonniers furent rompus. Parole du Seigneur. Amen. Bondye beni nou. Ladorasyon se kisa l ye? Se pwostène devan Dye. Ladorasyon se rann omaj a Bondye. Ladorasyon se onore Bondye pou sa l ye an li menm. E ki moun ki kapab adore Bondye? Ce sont les adorateurs. Nan Jan chapitre 4, à partir de verset 23 à 24, li presize les vrais adorateurs. Pou adore Bondye an espri e an verite, fòk ou se yon vrè adoratè. E si ke ou pa yon vrè adoratè, ou p ap kapab adore Bondye an espri e an verite. Ki karakteristik yon vrè adoratè? Yon vrè adoratè, an tout sikonstans, li toujou disponib e dispoze pou adore Bondye. Se pa paske ou pa gen pwoblèm, se pa paske tout bagay yo ale mye, se pa paske pwojè w yo, tout sa w te vle resevwa pandan ane a ou resevwa yo ki fè w adore Bondye, men ou ne pou sa. Se pou sela nan Actes chapitre 16 à partir de verset 23, aprè ke yo fin arete Pòl e Silas, mete yo nan prizon san jije, bat yo byen bat, epi mete yo an sekirite pou yo pa sove. Tèks la di nou klè, Pòl pa t ap mimire. Pòl pa di kòman m fè twouve m la. Pòl pa di ou kwè se Bondye k t ap pale avè m nan Actes chapitre 9. Yon Bondye ki si fò, ki si pwisan, li goumen nan dlo, li goumen nan dife. Kòman l fè kite nèg yo arete m? Genlè pafwa ou konn ap poze tèt ou kesyon, gen bagay w ap travèse ou di, èske Bondye konnen m? Èske Bondye wè m? Genlè pafwa ou konn gen de sitiyasyon ou konn ap travèse, nan moman w ap tann Bondye pale avè w la, se la l fè silans. Ou konn desann kabann ou, dòmi sou sak, dòmi sou jenou, èske w konprann? Bondye pa di w anyen. Olye l ta vin kote w pou l ta fè w santi ke li ansanm avèk ou, okontrè se nan batay ke w ye, ou konn ap leve, ou konn anvi twouble w ap mande, èske Bondye konnen m? Enben se nan moman difisil sa yo Dye ap tann ou. Bondye beni w wi. Pòl ak Silas, pandan yo nan prizon an, tèks la di nou, au milieu de la nuit, minwi, lè ki separe de jou yo, kisa yo fè? Yo tonbe nan yon adora. Ebyen, adorasyon se li k fè Bondye mache. Epi, tèks la di, pandan Pòl ak Silas ap adore, ebyen, kisa ki vin rive? Vin gen yon tranbleman de tè. Tranbleman de tè sa, li kase chenn. Hein? Pòt prizon yo louvri. M ap di w maten an, kote w anchene a, sèl bagay ki ka mete w deyò se adora. Sispann mimire, sispann rakonte moun batay la, sèm pawòl pa pou ou, se Bondye k mete w la e se Bondye k ap mete w deyò. Men yon sèl bagay ou bezwen konnen, se pou adore bon. Kèlkeswa jan w ta wè bagay yo prale, adore Bondye. Ou pèdi travay, adore Bondye. Pa vann Bondye adorasyon. Gen moun chak fwa w wè l, depi w wè l legliz la, konnen se bèl lavant li fè. Li fè 10 000 mesye nan lari a. Li kontan, l ap veye gwo sèvis dimanch swa yo pou l vin defoule l. Paske l manje, li kontan, men ou tande bagay yo rèd, menm si w ta wè l vin la, l boude, e sou Bondye l kwè. Kòman l fè l pa gen lajan semèn nan? Li fache. Kòman fè kay mwen pa ka peye e li p ap adore Bondye pou sa? Non, ou pa adore Bondye dèske Bondye ba ou, men ou ne pou sa menm. Ou se yon adoratè. E se nan moman difisil sa yo ou pral fè Bondye aji. Pòl, malgre tout eksperyans li ak Bondye, gen bagay Bondye kite pase. Lè Bondye di l renmen w, sa sa vle di? Gen moun ki panse depi Bondye renmen l, sa vle di ke se yon moun ki sipoze viv byen. W ap wè gen moun ki met nan tèt li li pa ka gen pwoblèm, piga l malad. Piga l manke lajan. Bondye beni w wi. Gen moun ki pa vle gen pwoblèm menm. Nenpòt ti bagay li gentan mande priyè. Se kòmsi m ta di w priyè a se yon fason li ye, depi l ladan. Non, gen bagay w ap travèse. Si Bondye di e 5 an w ap fè ladan l, e 5 an. Bondye beni w. Ou menm ou gen pou le devwa pou w mande Bondye, ban m fòs, ban m rezistans, paske se nan yon dezè m ye, dezè pa yon lye abitab, men se yon lye de pasaj pou w antre vè le Kanaan. Sètadi ke pandan w nan moman difisil la, mande Bondye ba w fòs, ba w kouraj, e se la tou ou pral pran dimansyon lakay Bondye. Moun pa ka pran dimansyon san pwoblèm. Bondye beni w. E sa fè m toujou di sa, gen levanjil jèn gason, gen levanjil mesye marye, gen levanjil pè de fami. Bondye beni w. Ou wè pandan w la, w ap adore Bondye, rechaje w, pa fè neglijans. Gon tan k ap rive, ou p ap jwenn moman sa yo ankò. Amèn. Lè yo di konsa ke tèks la di konsa ke Di e Sentespri a, li konprann tout soupi ke w fè. Ki soupi Bondye konprann? Se moun ki te konn lapriyè wi. Bondye beni w wi. Gen nivo batay la ye, ou vin pa twouve mo. Tou senpleman se men anlè w di Seyè w konn tout bagay. Men yon moun ki pa konn lapriyè, ou ka vin di Bondye w konn tout bagay. Nan kisa Bondye te mete w? Bondye beni w. Hein? Men an toute sikonstans, jèn fi, jèn gason, pandan w bèl la, ou estime w twò jèn nan, se lè sa pou lage w devan bon. Tout jèn jan, tout matmwazèl lakay Bondye, daprè Joël 2 le vèsè 28, se moun ki ranpli ak Lespri bon. Pa gen jèn jan san Sentespri papa. Bondye beni w. Menm jan leson maten an t ap byen di. Bondye beni w. Lè se pantalon pye fen ki rale yon jèn fi vin ba ou avèk lè Sentespri ba ou, e de bagay diferan. Amen. Lè se twò konn abiye, èske w konprann? Jan moun yo di w abiye fin ki fè w gen fanm sa nan men w. E tou nòmal wi, gen bagay fò w rankontre. E de bagay pou nèg konnen, lè Bondye ba w moun, lè w pran yon fi ak lapawòl, avèk lè se jèn jan w ki fè w jwenn li. M pa elimine pati jèn jan non. Men fè l, se Bondye k voye w ki fè w fè l. Menm jan gen jèn fi, menm si li gen sonj de ou, li konnen se Bondye k voye w sou chemen l. Èske w konprann? Li p ap dakò pou w vini konsa, Bondye beni w sèvant, o Bondye chwazi pou madanm mwen. Si w vle w a reponn. Ou konprann? Gen nèg ki konsa papa. Homme de la foi, homme sacré, homme de la montagne. Yo p ap pèdi tan avè w non. Li di sèvant m fini mwen menm. W al kot Bondye ou menm. Men gen fi p ap pran sa nan men w. Menm si se ta Bondye, men l vle pou w pale avè l, pou fè l santi l se yon fi. Nou pa rantre nan sa. Men lòske se jèn jan w, se konn pale w, hein, e pa sèl fi non k konn bay gason cho. Gason konn bay fi cho tou wi. Nèg k ap mete ti mayo, k ap fè pekto yo parèt, sa e pa mayo sèvis vin adore Bondye yo ye non. Bon abiman yon nèg mete sou li a, se fanm li vin bay cho la wi. E sèl fi k konn bay gason cho. Macha tibwa nan bouch pa vle chante. Bondye beni wi. Alò se sa. Si w al foure tèt ou nan prizon konsa, monchè, e pa adorasyon k ap mete w deyò non, se konfesyon. Moun ki rete dans la volonté de Dieu, moun ki mache dwat, Se nan pye Bondye difikilte rankontre l. Moun sa yo se adorasyon, se louwanj ki mete yo deyò. Men gen moun ki la, ou te mèt chante tout kantik gen nan chan desperans la. Toutotan w pa konfese sa w te fè devan Bondye a ki mal la, ou p ap sòti. Bondye beni w. Alò, se byen sa. Moun ki la, nou swete ke Bondye li menm li ba w yon espri d'adorasyon. Batay la pa fasil. Amèn. Batay la pa fasil. Bondye beni w. Ou wè yon jèn fi la, w ap pale avè l la, pastè, l ap di w, m ap tann Bondye ouvè pòt. Lè l nan mond lan, gen ouvè pòt. M ka yo plase, mete yo lakay Bondye. Bondye beni w, wi. Ap tann pòt ouvè, ou konnen bagay yo nan men Bondye. Fò preparasyon, ou pa ka marye konsa. Pa gen pwoblèm. Men si w nan mond lan, sa fè m toujou di moun ki marye, jèn moun ki renmen, gen de bagay. Ou wè mwen nan leson an di ou pa ka divòse, ou ka kraze renmen. 1, nou renmen. Depi w santi w pa ka rete, di jèn fi a, mwen m pa ka rete nan mwen. Menm li vle se de bagay, de bagay, de bagay. Bon, si w pa dakò, mwen va avanse. Bondye beni w. Amèn. Nan rete gade, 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 gade. Èske w konprann? E ou santi nivo lachè w, nivo konba w jan l ye. Amèn. Ou menm ki gen pwojè devan Bondye, se fè Bondye konfyans. Tout bagay yo la, men se avèk zye de la fwa w ap pran yo. Pandan ke nou gentan n ap travay, n ap etidye, gen moun ki lage tout bagay sou kont Bondye nèt. Tout bagay sou kont Bondye nèt. Bondye, èske w tande? Bondye ap fè sa ke w menm ou pa ka fè a. Men l p ap vin fè sa ke w menm ou ka fè. Bondye beni w. Se adore w ka adore, adore. Se priye w ka priye, priye. Epi pou Bondye a aji. Jèn medam yo, pandan nou wè la, nou wè nou jwenn tan pou n adore Bondye, adore Bondye. Gon lè k ap rive, ou gen dwa vle fè sa, ou pa ka fè sa. Bondye beni w wi. Ah bon. Gen dam mwen la ki te konn chante nan koral byen, gen nivo sezaryèn ou fò w ka chante byen ankò pa. Ou wè pandan w la ou ka danse, se danse. Ou pral gen 3 pitit, tout se 3 kout kouto yo ye. Ou ka vole danse ankò. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Ou menm jèn gason ki la, se prepare avni w nan Bondye. Ou pa konn kòman konba ap ye. Hein? Ou pa konn kòman sa ap ye. E gen moun ki la, ki pa gen anyen sou kanè espirityèl li. Blanch! E gen moun ti monnen li te mete yo gentan fini deja. Nan fè twòp dezòd. Li pa gen anyen sou kanè l. Blanch! E gen kote pou Bondye mete w, se bagay ou konn fè pou Bondye, e nan depo a l prale. Amèn! E youn nan bagay m toujou di madanm mwen, m di gen anpil nèg mwen k ap sèvi Bondye pi byen pase w, Bondye pran yo. M pa kwè w mennen plis moun bay Bondye pase evanjelis Telor. E la Sendomeng ou ye w pa mache. Ou jwenn yon ti koral ou ap fè pou chante pou Bondye, fè l. Bondye beni w wi. Se nan depatman netwayaj la w ye, fè l. W ap wè gen bagay k ap rive. Menm si se ta 10 moun k ap sove nan zòn nan, fò non ladan l. Paske ou itil Bondye. Pou m tèmine, lè w pran Iri avèk David, kiyès ki te sipoze mouri? David. Men, Bondye ka jwenn 100 Iri, men l p ap jwenn 2 David non. Preparasyon David ak preparasyon Iri pa menm. Iri se yon lòm ki fòme l. Se yon kòmandan lame k moutre l. Men David se Dye k fòme l. Lè Bondye gade nan ajennda, li di Iri mèt pase. Malgre David te vle sove, David fè yon pakèt fason pou l sove Iri. Tout lè l ap voye misye al dòmi lakay li. Lè wè misye pa sou sove, bon di bon, misye batay li al batay, voye l al batay. Men nan ka sa, se David ki ta sipoze mouri. Sètadi ke m pa di yon moun se peche pou peche pou Bondye ap padone w non, men m ap ba w enpòtans travay w ap fè pou Bondye. Fè l. Anrichi kanè w. Tout sa w ap fè pou Bondye gen pèsekisyon, gen kritik. Bondye beni w, anrichi kanè w. Menm jan la, si yon moun ta mande m la, konbyen kòb m genyen pandan m ap travay isi, m gen dwa pa di w. Men lakay Bondye, nou travay, nou mete la. Amèn! Se kanè sa yo. Lè pitit ou gon rèl nan nwit, E avèk li l ap sòti. Lè mari w ap travèse lari, machin frennen devan l sèk, se kanè sa yo k ap mete w deyò. Menm jan tout moun k ap travay, ki anplwaye, kisa yo ba l? Yo ba l yon asirans medikal. Se sa yo rele seguro a. Sètadi ke lè l parèt lopital avèk kat sa, yo pran swen l avan menm moun ki vin avèk lajan nan pòch la. Èske w gen seguro sa nan men w? E adorasyon pou mete w deyò. Que le Seigneur vous bénisse.